Pandan lapolis te sou wout Kafou Fèy lan, yo t ap verifye machin ki t ap mache pase sou wout Kafou Fèy la. Arive gen yon machin nan machin ke lapolis t ap fè verifikasyon yo ki rale zam yo. Y arive tire 4 moun e pami 4 moun sa yo gen 2 polisye ki tonbe e lòt 2 lòt moun mouri tou. Epi gen 3 ki blese nan wout Kafou Fèy anba legliz Wesleyèn nan. Yon lòt kote, lapolis arive libere 4 moun ke bandi te kidnape nan zòn ki rele Lyankou e nan depatman Latibonit lan. Bonjou, bonswa entènot. Sa pral depan de lè w pral wè videyo sa. Pa bliye w nan chèn OCW PG Info k ap pale de sa k ap fè aktyalite. Yo souvan di m Ayisyen se yon pèp ki egoyis, m rete kwè se pa vre. M kontan. Se yon èl plezi pou m gen ou menm ki pa egoyis ki pral fè m jwenn yon abòne anplis. Mèsi pou abòne sa. Rete la nou pral esplike w. Èske se yon repons lapolis deside bay akoz de polisye sa yo ki ta rive mouri o nivo wout Kafou Fèy la? Paske lapolis arive fizye 3 nèg dèyè simityè ki se yon zòn ki pa twò long, ki pa twò lwen Kafou Fèy. Èske w konprann? Lapolis arive met dòmi nan je 3 nèg sa yo. Mwen pa konn si se yon repons lapolis ta rive bay paske te arive gen 4 moun ki mouri ladan yo 2 polisye epi tou 3 te blese. Lapolis arive frape 3 nèg dèyè simityè aktyèlman la pandan m ap grave videyo sa. Epi yon lòt kote, te gen 4 otaj ke bandi te kenbe nan kidnaping. Yo arive jwenn libète yo nan zòn ki se Lyankou nan depatman Latibonit lan. 4 moun sa yo arive jwenn delivrans yo kote bandi te kidnape yo. Polisye ki te tonbe yo se Dennis Damsey, 27 tyèm, gen youn ki se Jean Dady Prévilus, 31 nyèm pwomosyon. Se non 2 polisye sa yo ki te tonbe nan fiziyad nan zòn ki te fèt Kafou Fèy lan, jounen ki se 10 janvye 2023 e nèg sa yo ki ta rive tonbe nan zòn Kafou Fèy la. Yon 27 tyèm pwomosyon epi tou yon 31 nyèm pwomosyon. E arive gen 2 blende ki ateri nan sòl ayisyèn nan ki soti o nivo peyi Kanada aktyèlman la. Daprè sa Mélanie Joly di, li arive reponn ak sa ke gouvènman ayisyen an te bezwen an paske 2 machin blende yo aktyèlman la pandan m ap grave videyo sa yo ateri nan peyi Dayiti pou konbat avèk gang sa yo ki nan peyi Dayiti. Eske 2 blende sa yo e solisyon pou n soti nan sa n ye an? Non, peyi an te toujou gen blende. On pakèt blende mezanmi, yo pa menm ka kenbe yon bon bal non. Imajine w, valè fwa ke lapolis ap fè operasyon, y a blende. Ou pa konn wè nèg Kanaran yo kenbe blende pou lapolis, ou pa konn wè nèg Vilaj de Dye sezi blende nan men lapolis. Paske e pa menm blende de konba vre. Se kòmsi yon sòt de bagay kòmsi gen fè sou li, men anyen serye vre, li pa bon blende. Ay di nenpòt vye kout bal nèg yo lanse, l ka pete, antre, pran polisye yo. Se sa k w ap wè lapolis yo toujou pè al fè operasyon. Paske blende yo vre pa blende. M mèt di w se yon blende sou fòm. Ay di peyi an nan sòt, e pa blende nou bezwen. Nou bezwen de kò ki la, ki mete l a dispozisyon, ki gen zam nan men yo pou konbat nèg sa yo, pou konbat de kriminèl nan peyi an, o nivo Vilaj de Dye, o nivo Kwadèboukè, pou pèp ayisyen an jwenn solisyon. Men de blende, kisa de blende pral itil? E pa de blende nou bezwen, e Kanada. Ede nou lòt fason, e fè militè antre pou vin ede, pou vin kowopere avèk PNH la, epi tou pou n frape vagabon depi yo pa vle depoze vye bout fèk nan men yo. E sa l ye. Eske n konprann? Li ban yon delivrans pou moun yo. E se sa ki rele, Lèzetazini nan sitiyasyon ki grav, ekonomi amerikèn nan ap pran anpil kou fas a devan Lachin e nouvote peyi emèjan yo. An menm tan tou, kriz Ikrèn nan frape Lèzetazini, sitou sou Donald Trump. Y a de kowonaviris ki frape Lèzetazini, gen plizyè milye moun ki bezwen travay, ki mouri, gen milye moun ki mouri, yo bezwen ranplase yo. Kòm Ayisyen se valpa, e che yo, ou wè kijan bagay sa pral kreye yon pwoblèm tou. E dyaspora, gen anpil dyaspora ki pa gen mwayen, kijan yo pral viv pou moun. Bagay sa pral fè anpil moun rayi moun. M panse sa rantre nan estrateji politik migratwa e mesye Joe Biden yo, mesye demokrat yo. Sa p ap rezoud pwoblèm sa, li p ap rezoud pwoblèm pèp ayisyen an. Pèp ayisyen gen plis bagay l ap tann toujou. E se yon pèp k ap tann pou gen endistri anndan peyi a, pou gen pwodiksyon, pou ekonomi an ka devlope, pou devlopman kèk lòt sektè anndan ekonomi an. Men m panse bagay Joe Biden ap fè a, sa p ap rezoud pwoblèm nan. E sèl pou Ayiti soti nan sa l ye la, e gon kote pou yo ka pran yon souf, E kounye a la, ki moun ki pral fil pou ou? Fil ti kap pou ou, sa ap mande w yo. Bagay sa gen anpil pwoblèm ladan l. E pral gen deblozay tou ant fanmi a fanmi. E men m panse, e bagay sa a rantre nan kad pwojè ameriken yo pou yo mete amerikèn, remete ekonomi amerikèn nan kanpe. Paske Lèzetazini an kriz la. E kriz Ikrèn nan ap frape Lèzetazini, sitou tou lè kriz kowonaviris. Lèzetazini se yon peyi de la dèt, se le peyi le plis endetté de la planète. Ekonomi amerikèn nan ap pran gwo kou. Yo bezwen mendèv ayisyen kòm, ou konn nan sa k rele avantaj konparatif k ap di nasyonal la, Ayiti se mendèv a meyè mache. Se okazyon pou nou konnen peyi a, yo mete yon kesyon fenomèn gansterizasyon ladan l, e peyi a, moun pa ka al okenn kote. E se yon bèl moman pou Ayisyen yo tou, pou yo al fè tout lite van imigrasyon, kontribisyon, sa k ap vann tè, k ap vann kabrit yo, ki yo fè paspò, pou yo fè fanmi fil pou yo. Se sa bagay la. Nou wè DGI avèk imigrasyon pa gen kote pou moun pike epeng. Ah, Leta pa yon bèl resèt la. Leta ap antre yon bèl kòb. Se sa l ye. E mwen panse ide sa yo, kanmenm, moun yo, yo demoutre w peyi a gon mizè ladan l. Se paske gon irresponsablite de Leta, paske pa gen anyen nan peyi a vrèman vre. E moun yo dezabwa, moun yo pa gen espwa. E la, ou gon enflasyon de 47 pousan k antre nan peyi a. E moun yo wè nesesite fanmi yo, pou fanmi yo ka fil pou yo, yo ka rantre Lèzetazini. Se pou y al dèyè paradi, pou y al dèyè byennèt. Se paske Leta peyi a pa ka reponn yo a de seri de pwoblèm ki egziste la jounen jodi a la. Pwofesè Dieuseul, nou konnen yè se te lendi, dezyèm lendi janvye, palman li menm li kadik nèt e pa gen rantre parlemantè. Ariel sèl chèf li la, kòman w konprann sa? Yo rele l Henri 2. Se sa l te bezwen e nou wè kijan palman kadik e nou wè ka tou gon teyat ki jwe la tou. Chèf lanmè ki pote blende bay bandi yo. E kote nou konn lanmè, nou rele l òm teyatral. Se yon nèg k ap jwe teyat. E m panse fòs viv nasyon an, 7 fevriye fòk yo pran lari. Dabò, mesye Ariel Henry ilegal. Li t al don avè SDP, avè madanm Maniga pou te se yo fè bagay la pa ka mache. E m panse Ariel pa gen plas li la. Ou pa ka fè eleksyon tou nan konjonkti sa tou. Menm 2022 ou pa ka fè eleksyon paske sitiyasyon ensekirite, e gang ap miltipliye chak jou anndan peyi a, espas yo se gang ki kontwole. Kijan Ariel ka delivre machandiz la? Li pa kapab. E m panse se mas popilè yo, a fòs òganize pwogresif ki pran lari pou mete Ariel deyò. Se sa l ye. E Pwofesè Dieuseul, lè w di 7 fevriye fòk moun yo ta pran lari, lè nou konnen dimanch k ap vini la, ap gen cha nan lari la, ap gen kanaval sou Channmas la la wi. A kanaval la w panse moun sa yo pral pran lari? Bon, m panse gen ki yo pral danse kanaval la la, a yon vag ensekirite, ou ka pase Pòtay, anpil labou, fatra ki genyen nan peyi a. E m panse e pa moman pou kanaval. Fò moun yo resezi yo. Tout pale nou nou to enflasyon a 47 pousan, grangou, lamizè e pri pwodui yo k ap koute chak jou e kou travay yo pa ogmante pri de travay yo, yo pa ogmante salè moun yo ni nan leta ni nan sektè prive. An menm tan tou, menajè yo pa ka peye kay. E jounen jodi a, si w fè yon kay 10 mil dola, yo mete 5 mil dola sou li. Li pase a 15 mil dola. Sa vle di, tout sa k siman pase a 300 dola. Sa vle di, pa wè ki sans kanaval sa pral genyen. E menm jan nou wè Nwèl la pase konsa, e jounen jodi a nou wè ekip SDP yo ap fè gwo papa gang e pran lajan peyi a, ki konbyen milyon de goud ki nan men mesye SDP, André Michel, ap gaspiye. Wi, se sa li ye. Se sa k rele popilis demagòg la. Li t ap kritike Martelly a Jovenel. Li te toujou di nou sa. André Michel se yon ti peyizan andeyò ki sot Lakontay, ki san konsyans de klas, ki te wè nèg gen bèl tenis, nèg gen bèl machin, li te gen po li, li te gen yon ilizyon. Se sa k rele, se yon loumpenn li ye. Se sa k rele loumpenn entelektyèl sa yo, se sa l ye. E m panse se menm pratik PHTK a, André Michel kontinye bay moun manje, bay moun 1000 goud. Sa pratik sa p ap mennen peyi a ankenn kote. Peyi a se gwo devlopman endistriyèl pou ki fèt, e devlope gwo sektè endistri pèch pou ka pèmèt moun travay, pou fè reziste la richès, pou rezoud pwoblèm pòvrete anndan peyi a. Ti manje doudou, ti manje manman cheri p ap ka rezoud pwoblèm nan. Se kreye travay, pèmèt moun ka jwenn anplwa, pèmèt moun ka gen pouvwa dacha ka achte nan makèt e nan sipèmache. Ok, konprann pwosesis Lèzetazini lanse ansanm avèk 4 peyi, konprenan peyi Dayiti, èske daprè ou menm, antanke pwofesè, se pa menm sistèm kolonizasyon an k ap tounen, esklavajis, daprè ou menm? Non. E Lèzetazini pral itilize moun sa yo nan de sektè kle. Sot tout a Lèzetazini afebli. Afebli, se le peyi ki pli andete de la planèt. E li bezwen remoute ekonomi l paske gen de djòb Ozetazini, Ameriken p ap fè l pou ou. Kiyès ki pral fè l? Se lè Ayisyen, se lè Dominiken, se lè Potoriken, se lè Venezyelyen. Menm Kiben yo bezwen met nan leta Kiben pa pral fè djòb. Paske pèp kiben se yon pèp kalifye li ye deja. Moun yo se enjenyè, se medsen yo ye, se gwo agwonòm. E se sèl ou menm ak Repiblik Dominikèn ki mal fòme nan rejyon Karayib la, ki pral dèyè lavi. E gen moun k ap fè 18 mil goud ki ka fè 20 mil dola ameriken pa ane. Kanmenm, se paske peyi yo pa ofri anyen. Nan ka Ayiti a la, leta ayisyen pa okipe moun anyen. Ariel Henry avèk SDP André Michel, tout lajan peyi a l ap bay bandi. E nou wè ki sa k ap pase anndan peyi a la. E moun yo gen nesesite pou yo kite, sitou moun Latibonit yo. Zòn Latibonit yo, gang yo anvayi tout espas sa yo. Moun yo pa ka fè jaden ankò, pa ka fè diri. Yo oblije vann tè a pou y achte e fè fanmi yo friz pou yo pou y al Lèzetazini. An yon mo, kisa ou te kapab di a tout Ayisyen sa yo k ap pati kite peyi a? A, m panse se youn nan pi gwo repòm genyen, ki pral dèyè Eldorado Lèzetazini an. E m panse nan tout espas sa yo, y ap pèdi tout byen yo gen, tout tè yo te gen ann Ayiti. E e pa tout y ap pran. E 30 mil moun yo di y ap pran chak mwa, chak mwa. E si dyaspora gen kapasite pou l òganize bagay la. E pral gen divizyon nan fanmi yo tou. Ou pral wè tonton pral goumen a kouzin, frè pral goumen a sè, li pral tande foul goumen. Bagay sa pral kreye yon gwo fwaye, yon gwo divizyon nan fwaye ayisyen nan. M ta swete pou ayisyen e se paske mòd leta sa pa ka konprann anyen anyen ki sa k fè bagay la ka rive la konsa. Fò moun yo resezi yo. E dyaspora pa non byennere, li pa non paradi. N ap travay menm jan avèk tout moun. Gen moun se 5 dola, 6 dola pa ay, yo ka pa ka founi viza pou ou. E m panse e se leta peyi a pou n ka di ke se leta sa pou n ranplase pou lòt leta serye, pou chanje lòd dè choz, lòd sosyal. Se byen, sa se te reyaksyon pwofesè Civil Dieuseul ki t ap pale konsènan de pwogram Joe Biden nan. Aprè plizyè tan sanksyon yo te pran kont Youri Latortue, Youri Latortue te rete nan silans li, men aprè kèlke tan, misye deside soti tèt li pou l pale. Epi m pral fè w tande ak zòrèy ou kisa misye te di 100 ke se pa nou k esplike w, tande. Twazyèm sa yo di nan liv la. Yo di m fè m patisipe nan vyolans. Yo di mwen t al distribye zam an 2009, nan liv la wi, avèk René Monplaisir. Tout moun te konnen ke mwen te nan opozisyon avèk Prezidan Preval, pa t gen okenn rapò ant mwen menm e René Monplaisir. Yo di nan liv la m t al distribye zam. Nan chapit 11, paj 169 e 175, nan chapit 12, paj 189, 191. Alò ke yo di nan desizyon sanksyon yo ke mwen menm m fè vyolans egalman nan avèk bandi nan katye popilè. Donk nou wè egzakteman sa ki di nan liv la, yo vin reprann li nan desizyon sa yo. N ap kontinye. Liv sa a li ekri pa Max Kill. N ap gade non an, nou wè MAX KIL. Non sa a, daprè sa li di, se yon ofisye ki t ap travay Nasyonzini ann Ayiti. Kòm nan liv sa a, alafen, la wi, misye di se yon ofisye k ap travay Nasyonzini, an desanm, nou ekri Nasyonzini. Nou di Nasyonzini, men genyen yon ofisye ki di l ap travay lakay ou, ki ekri sou nou, ki fè difamasyon, nou ta renmen ou menm ou idantifye l. Jiska dat, pa de repons. Nou te oblije, lè n wè yo pa ban nou repons, paske nou pa ka kanpe la, se yon dosye politik. Nou te oblije anplwaye yon ekip jiridik ann Ayiti e Ozetazini. Ekip jiridik sa a pèmèt nou dekouvri vrè moun ki ekri liv la. Moun ki ekri liv la, li rele Bernd Grabner. Bernd, B-E-R-N-D-T, Grabner, G-R-A-B-N-E-R. An efè, misye se yon ofisye ki te travay Nasyonzini ann Ayiti, se yon Otrichyen ki travay de 2005 a 2015 e ki te, daprè sa l di, ap travay nan de dosye anba, de dosye enfòmèl. Misye te kite, misye rantre Ayiti an 2005, li kite an 2015, e aktyèlman, misye ap travay ann Afrik. Men sa nou vin wè, sè ke Bernd Grabner, li fè tout bagay, fò nèg ou bon anpil nan envestigasyon, nan dosye, pou dekouvri liv sa a. E jan m pral di l la, m pa menm kwè ke Nasyonzini konnen se misye ki ekri liv la. Dayè, nan liv li a, li akize Nasyonzini tou, li di Nasyonzini t ap transpòte dwòg nan machin li. Ebyen, sa misye fè nan liv la, nou konnen lè yon liv ap ekri de fason akademik, yon rapò ap ekri de fason akademik, mwen m fè plizyè rapò, ou oblije idantifye w. Ebyen, nan liv sa a, pa genyen mezon dedisyon. Pa gen mezon dedisyon. Li menm ki fè pwòp liv li, li pibliye l. Pa genyen egalman anrejistreman dwa dotè. Nou te di pa gen konpayi dedisyon. Kòd bar liv la, sa nou wè la a, li pa gen okenn rapò avèk liv la. Kòd bar la, nan tout moun ki ekri liv, se ansanm denfòmasyon ki pèmèt ou lye avèk liv la. Pa gen. Imel ke misye mete a, li pa mache. E ou pa jwenn on foto de li. Mezanmi kiyès k ap ekri yon liv w ap akize de moun ke w pa idantifye w, ou pa gen foto, ou pa gen anyen. Donk sa vle di ke misye konnen se ti Ayisyen nou ye e ke nou p ap jwenn li, misye ebyen ekri liv la pou ke li mete l sou tout rezo Amazon, l ap vann li, alò ke tout sa l di nan liv la se yon trak entènasyonal. Men, nou pral gade bokou plis kesyon an, piske lè nou vin al fouye zo nan kalalou, nou wè ke Bernd Grabner ki ekri sou koripsyon dan lèzane 2015, 2016, 2017, Misye pa pale ditou de Petro Caribe, dosye li tap fè yo, 1 milyon moun pran lari, tap pale de Petro Caribe, misye pa pale de Petro Caribe. Misye pa pale de Dermalog. Misye pa pale de Sofidal. Misye pa pale de franchiz, yon rapò ke Sena a fè, ke nou te fè. Misye pa pale de kontrebann nan. Misye pa pale de kesyon paspò yo. Misye pa pale de ONG. Pandan tan sa a, gen 10 rapò ki fèt nan Sena a k ap denonse moun k ap vòlè, don mwen menm prensipalman. Misye pa pale de okenn dosye sa yo. Epi n ap fouye zo nan kalalou. E lè n gad nan liv la, n ale toujou nan paj 321, 324, Ben Gabner di, Men kiyès ki te ka prezidan Dayiti. Men kiyès, se yon ansyen premye minis wi, m p ap site non l, n a li nan liv la. Se misye ki ka prezidan Dayiti ki ka fè meyè, e se yonn nan moun ki premye dilapidatè fon Petro Caribe. E se lè sa a, e se lè sa a, ankèt nou ap kontinye. E se lè sa a, nou vin wè ke lè prezidan Jovenel te, an fevriye 2019, te fè yon diskou, nou sonje, li te di moun opozisyon yo, se yo ki nan dwòg, se yo ki gen bandi. E se lè sa a, yo te remèt, paske liv la soti an me, yo te remèt li rapò sa yo kont tout nèg ki te nan opozisyon, don mwen menm pèsonèlman, ki te, ebyen, ki te fè Petro Caribe, e nou sonje, rapò sa a se yon fo, piske nou konnen egzakteman lè sa a, se prezidan an ki te peye, ebyen, e Anel pou ke li te vini, pou yo te fè demagoji a, men an menm tan, yo fè yon dosye. Brent Berkner, Misye di, misye di nan liv la, tande byen wi, misye di nan liv la ke li travay an kolaborasyon avèk anbasad amerikèn e se la l bay dosye. Misye di li gen yon metò nan anbasad la. Misye di ke tout sa l fè, li fè yo an kolaborasyon avèk entènasyonal. Se kounye a nou vin dekouvri kòman ofisye Nasyonzini sa a li antann avèk gouvènman kont opozisyon e sektè mafye ki te nan Petwo Karibe a, dilapidatè ki te nan Petwo Karibe a. E se dosye sa yo ki monte depi 2019 kont opozisyon e kont moun ki t ap di verite pou yo fè karaktè assassination. Sa vle di yo pa ka tchwe yo, yo vle detwi karaktè yo. Men pa bliye ke menm moun sa yo ki te vin kote m lè m t ap ekri Petro Caribe a, ki te di m y ap ban m tout avantaj pou m pa t met non yo nan Petro Caribe a, ki te fè m menas. Jisteman, se moun sa yo ke Ben Gardner di ki dwe prezidan Dayiti, paske se moun ki pi klim nan peyi a. E nou di tou, paske nou p ap twonpe n dènmi, Nasyonzini pa konnen. Se nou ki ekri Nasyonzini pou nou di, nou ekri Biwo Afè Legal ki nan Nouyòk pou nou di ke men nèg ki ekri liv sa a, paske nan menm liv la tou, li kritike Nasyonzini. E aktyèlman, l ap travay pou Nasyonzini ann Afrik. Piske li te retounen travay de 2019 a 2021 ann Ayiti, e kounye a li ann Afrik, l ap travay pou Nasyonzini. Donk nou menm ki te ekri Nasyonzini, Nasyonzini pa t ka fè travay la. Nou jwenn moun nan, nou ekri Biwo Afè Legal a Nouyòk pou nou di l men sa on anplwaye ap fè. E m pral di nou kisa nou menm nou di nan lèt la toutalè. Fò de tout sa k pase yo la, nou vin konprann kòman gouvènman ayisyen, sektè mafye Petro Caribe a, avèk ofisye sa a e petèt lòt, te ap monte dosye sou moun pou ke yo te ka detwi opozisyon an, don mwen menm ki te ekri 10 rapò pou te eklere je moun yo, don Petro Caribe, kote 1 milyon moun te pran lari, t ap di yo pa vle koripsyon. Fort de tout cela, nou sot di l talè, nou ekri afè legal, biwo afè legal, pou nou di ke jodi a, nou mande pou biwo Nasyonzini fè yon konfwontasyon ant nou menm e Baumgartner. Paske si l ekri sou nou, jodi a, nou bezwen wè l. Dayè, nou konn kote misye ye. Ann Afrik, nou fè demach pou nou te pale avè l, pou nou te ka konfwonte l. E l pa vle fè konfwontasyon. Nou vle fè konfwontasyon paske sa misye ekri sou nou an, li ekri l sou tout rezo, li ekri l nan liv, li ekri l nan anbasad, pou ke li detwi jisteman pèsonalite nou, e nou mande biwo afè legal la pou l fè konfwontasyon an, sinon, jisteman, pou ke yo retire liv sa a de sikilasyon, oudimwen revoke l pou ke nou menm nou ka pouswiv li devan lajistis kòm se anplwaye Nasyonzini ke li ye. Nou mande tout peyi, Etazini, Kanada, ki te sèvi a rapò sa yo, pou ke yo reyevalye kesyon yo. Paske jodi a, batay la, se pa etranje k ap fè l kont nou. Se menm moun anndan peyi sa a, ke yo dekouvri nan koripsyon, nan vòlè, ki yo menm gen lajan nan men yo, gen mwayen pou yo arive kraze moun. Men mwen menm, mwen di sa, Senatè Latortue, mwen batay. E m ap batay, paske jodi a, moun sa yo, yo panse ke yo ka fè nenpòt ki bagay nan peyi sa a. Nou di, nou p ap twonpe n dènmi. Se pa de dosye ki fèt Ozetazini, ki fèt Kanada. Se de dosye ki fèt isi. E triyo ki pote dosye sa yo, se Ben Gramner, ki se ofisye Nasyonzini, avèk petèt lòt. Se dilapidatè Petro Caribe yo. E se gouvènman ayisyen yo menm ki devan movèz gouvènans yo panse ke meyè fason pou yo fè se kraze moun ki kanpe tèt a tèt avè yo. E se poutèt sa nou pran chemen legal la pou n afwonte dosye yo. E nan afwonte dosye yo, lè sa Ben Gardner ap bay tout moun ki te kanpe avè l yo, paske jodi a nou panse ke apre 2 mwa de silans, mwen te fè silans lan paske m te bezwen 2 bagay. Premyèman, konnen sa yo repwoche m espesifikman e an menm tan ankete sou dosye sa yo. E m remèsye anpil moun nan ekip jiridik nou isi e Ozetazini ki pèmèt ke travay sa a li fèt, ke jodi a nou ka dekouvri volim dosye ke on moun ka pote pou l detwi lòt moun. Pou ekri yon liv, kote ke liv la se yon trak entènasyonal, w ap akize yon moun, li pa gen okenn referans. Pou ke liv sa a, l ap sikile nan tout kominote entènasyonal la, y ap pran de pawòl ladan l pou vrè, alò ke li pa gen anyen de vrè ladan l. E pou ke Ben Grabner sa a, li kontinye ap travay nan Nasyonzini sou lòt non. Hein, li mete yon non, yo rele Max Scale, se pa yon woman w ap ekri, se yon liv w ap ekri pou akize moun, e ke jodi a, hein, ou kache pou ke ou ekri sa, e misye konnen pètinamman ke nan lòt peyi li pa t ka fè sa. E Nasyonzini dwe pran responsablite l, paske Nasyonzini pa vini pou l ap kraze moun k ap fè politik nan peyi yo. Jodi a nou pral gade Nasyonzini, ke se swa ann Ayiti e ke se swa nan New York, paske lè yo vini, yo vini pou yo ede avè yon lòt amelyorasyon, yo pa vini pou detwi moun ke yo pa dakò avè l. E se nan sans sa mwen di, mwen pral kontinye kesyon sa. N ap tann repons Biwo Afè Legal. N ap fè tout demach pou nou arive fè konfwontasyon. Men pandansetan, nou soumèt dosye yo bay tout peyi yo pou yo reyevalye kesyon an e pou yo wè kòman gen de moun k ap mennen yo pran de desizyon ki pirman lokal, ki pirman nan enterè yo. Paske si jodi a, tout moun konnen, se senatè Latortue ki te bay plan pou ke yo fini ak kesyon bandi a. Se mwen ki te bay plan, ki te di si yo aplike l nan 3 mwa, n ap gen yon lòt sitiyasyon. Se mwen ki te pran pozisyon pou ekipman lapolis. E depi novanm, tout moun ka gade pou wè kòman sitiyasyon yo ye, san m pa bezwen fè kòmantè. Men sa mwen di, apre ke m fin ekri Biwo Afè Legal nan New York, mwen pral kontinye batay, batay pou sekirite pèp ayisyen. Paske jodi a, pèp la, li pa gen sekirite. Fò batay sa a kontinye. Batay sa a ke m te konsakre m ladan l depi 2021, mwen te bezwen eklèsi sitiyasyon an pou m montre kote dosye politik sa a li soti. E m ap tann ke enstitisyon an yo reyaji, men pandansetan, n ap kontinye batay pou pèp ayisyen. Mèsi bokou e a la pwochèn. Byen, sa se Youri Latortue ki t ap pale. Ann di mèsi nou menm ki rive nan fen videyo sa, pa bliye pou nan chèn Maxime Yon pou kapab de sa k ap fè aktyalite. Kòmandan sa, èske kòmandan sa se nan lapolis li ye aktyèlman la? Epi n ap wè nan lòt videyo. A la pwochèn. Tchaw tchaw.